byenvini sou chanèl la ok. Jodi an mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon videyo smash, pass ou marye avèk moun nan. Nou toujou m pran le tan pou mwen salye tout moun ki abone sou chanèl la, ki kòmante, ki like, ki pataje. Mwen vle di nou mèsi paske san nou menm jounen jodi an, kote mwen ye a, mwen pa tap la. Moun giveaway yo, map anonse, ban m wè, ban m gad dat la ankò. Map anonse giveaway an le, jodi an 12, map anonse giveaway an le 19, lòt vandredi. Sa vle di, si w poko abone, ou poko voye moun pa w la abone, ou poko pase sou chanèl mwen an pou w abone, fè sa kounya. Paske, premye pri an, map raple w, premye pri an se 100 dola ameriken, dezyèm pri an se 50 dola, twazyèm pri an se 30 dola, e katriyèm pri an se 20 dola. Poukisa mwen chwazi fè yon giveaway sou chanèl lan? Poukisa gen anpil moun ki panse, oh, moun nan pa gen pwoblèm 100 dola, moun nan pa gen pwoblèm, e non. Yon moun kado 100 se kèlke choz. Paske aktyèlman an Ayiti, mwen kwè 100 dola bay, si je me trompe pas, 100 dola bay prèske, paske 50 dola bay 1100 dola, 100 dola bay prèske 2000 a 2000 e kèk dola. Sa vle di se kèlke choz, ou pa ka kanpe pou di m konsa, oh, se pa yon bagay. Epi mwen fè giveaway a, se jis pou m te patisipe, pou m te ede 4 moun, 4 moun, se pou sa mwen te plis fè giveaway a sou chanèl la, se pa yon kesyon darjan oubyen yon kesyon, kòman m te ka di nou sa? Ok, se len sipòte lòt. Si n ap sipòte m, fòk mwen menm mwen sipòte nou, se sa k fè mwen te fè giveaway a. Se pa paske, oh, m pran nou pou ti grangou, gen moun k ap di, oh, sa 100 dola ka fè, sa 50 dola. Écoute moi chérie, aktyèlman la, jan bagay yo ye an Ayiti an la, peu importe kote w ye, 100 dola ka fè gwo gwo bagay. Ok, so si nou wè m klere konsa jodi an, pa bliye se avèk nouvo kamera ke mwen kòmanse filme videyo yo pou nou. Se avèk kamera, se sa k fè nou wè m klere konsa. Si. Ok, ok, ok. So, mèsi a tout moun ki pataje, ki like, ki kòmante, kèlkeswa moun ki pa fè pati de giveaway. Gen moun mwen konnen k ap sipòte m avèk kè yo 100%, ki pa gen rapò avèk giveaway oubyen ki sipòte m. M ap di mèsi. M ap voye nou al abòne avèk chanèl Francia Calix, Yayou Way, Kila, Eliot Matelier. Ou ki lòt youtubez ankò? Ki lòt youtubez ankò? M ap site kèk, chak lè mwen fè videyo, sa m sonje, m ap ekri yo, kòmsa lè m fè next videyo, m ap site. Videyo jodi an se yon trè bèl videyo. Ok timoun, si n ap gad videyo an, nou wè m pa vrèman fokis nan kamera a. Èske se konsa yo di kòm m ap pale fokis? M pa renmen griyen dan m lè m ap pale kreyòl, m di fokis. Fokis. Se paske mwen poko vrèman abitye pou m filme nan kamera, paske se premye fwa mwen gen YouTube, se premye fwa m ap use yon kamera pou m filme. Du coup, zye m poko vrèman fikse nan kamera. Lè se nan telefòn mwen m ap fè videyo yo, m pi, ooh timoun, li fè cho. Ban m pran yon bagay glase pou m bwè, m ap tounen back. Ok so, mwen t ap smash Blondedy Ferdinand paske mwen renmen pèsonalite l, s on moun ki pa fake, mwen renmen pèsonalite li anpil anpil, men se pa paske mwen fanatik li ki fè mwen smash li, se paske mwen renmen pèsonalite l, li s on fanm ki real, li s on fanm ki dirèk, li pa pè moun. Ok, so Blondedy Ferdinand, mwen smash ou amor. Ok, dezyèm moun mwen genyen nan, m ap chèche pase moun yo e kesyon m te poze, ok. Dezyèm moun mwen genyen se Phyllisia Ross. Èske m t ap smash? Èske m t ap pass? Èske m t ap marye? Miss Phyllisia Ross mwen renmen l anpil anpil anpil. Li sexy, li bèl, epi l menm jan avè m li pa renmen met soutyen, li renmen rete san soutyen. Se konsa m ye lè m lakay mwen menm lè m ap soti m met ti mayo, m poko janm al nan konsè Phyllisia pou m wè l mete soutyen. Mwen renmen pèsonalite l anpil. Poukisa? Paske se yon moun ou pa janm tande l nan woy woy nan medam yo. Ou pa janm tande l nan zen, se yon moun ki vrèman apa epi manzè vrèman pwofesyonèl, manzè vrèman a lechèl entènasyonal. Mwen t ap marye avèk Phyllisia Ross paske mwen renmen Phyllisia Ross, mwen renmen dèyè manzè, manzè gen bèl fòm, li sexy, li vrèman atire m. So mwen t ap marye avèk Phyllisia Ross ankò pou pèsonalite l epi paske l sexy, paske l bèl, paske li gen tout kalite mwen t ap jwenn lakay yon fi. So mwen t ap marye avèk Miss Ross, ok. Phyllisia si w ap tande m. Mwen marye avè w bebe, ok. So, twazyèm moun mwen genyen se Danola. Si nou pa konn kiyès ki Danola, Danola se e demwazèl ki fè mizik ki di pou premye fwa a a mwen t ap pas Danola paske mwen pa vrèman li fenk mwen pa gen anyen avèl mwen okontrè mwen renmenl paske son jèn kap fè yon bèl travay nan kominote an ki fenk soti bèl mizik mwen renmen stil li men se pa vrèman ba je sais pas men kote pèsonalite Danola pa vrèman vin chèchem je sais pas en la regardant je sais pas il manque quelque chose ok men poutan j'aime son style m renmen mizik li fè men m tap pas Danola. Ok so nap kontinye. Lòt moun nou gen nan lis lan se Fatima. Fatima. Mwen renmen Fatima ankò yn fwa. Li fè bèl mizik li men mwen tap pas Fatima paske Fatima pa vrèman vin chèche m men mwen renmen Fatima mwen renmen mizik li yo mwen renmen sitou stil li cheve natirèl li e koulè li etc men mwen tap pas. Moun mwen gen se Chichi humm eske m tap pas Chichi eske m tap smash eske m tap marye avèk Chichi Chichi se yon moun mwen vrèman apresye pou kote komedi, sitou lè lap fè komedi, e li toujou fèm ri, dèfwa gen kèk video l mwen gade mwen ri, li vrèman funny, se yon bèl dam, mizik li fè tou, but mwen tap pas Chichi, m pa gen anyen avèk Chichi, mwen renmen Chichi janm di nou an, men mwen tap pas Chichi, Chichi poko vrèman vin chèche m. So next moun mwen genyen se Princess Eud. Si vous connaissez pas Princess Eud alors tant pis pour vous, je sais pas mais moi je la connais. Princess Eud son moun mwen renmen depi lontan, mwen apresye tanperaman l, mwen apresye stil manzè, mwen tap marye avèk Princess Eud paske m an amou avèk dread li yo, mwen an amou avèk stil li, mwen an amou avèk koulè l, avèk pèsonalite l. Ankò yon fwa son moun ou pa vrèman tande ki konn nan gwo lobi, nan kominote avèk medam yo etc. Mwen tap marye avè w cheri doudou. Princess Eud si w ap gad videyo sa, m tap marye avè w paske m renmen pèsonalite w, m renmen moun ou ye, epi m renmen mizik ou, m renmen jan w rap, m renmen tout bagay de ou mon amour. M tap marye avè w, ok. Marions nous chérie. Lòt moun mwen gen nan lis lan se Rutshelle Guillaume. Humm. Ok, m pap ban nou manti, lontan mwen pat vrèman yon gran fan de Rutshelle Guillaume. Mwen te konn tande mizik li, mwen te apresye l, mwen te renmen l, men mwen pat vrèman yon gran fan de Rutshelle Guillaume. Men, Rutshelle vin fè m renmen l. E mwen aprann, menm si m pa wè Rutshelle fas a fas, nou pa janm vrèman pale, se videyo m toujou ap tag li, li toujou pataje videyo m yo, Rutshelle fè m aprann renmen l poukisa, paske li pwouve ke li son fanm fòt, li son konbatant, ok, malgre yo pilonnen l, yo platonnen l, yo plati l, li toujou tonbe e li releve. Mwen renmen fanm ki fòt, mwen renmen fanm ki konbatant, fanm ki goumen pou sa yo kwè. Dikou, Mwen tap marye avèk Rutshelle paske Rutshelle gen gwo bouda natirèl. M renmen Rutshelle. M renmen bouda, m renmen fòm nan. Epi m renmen Rutshelle paske efò li vin fè a, l al nan gym, l ap kase vant li. Li jwenn anpil pale anpil paske vant li te gwo. Epi Rutshelle m wè kounya pou 2020 an vin pi sexy. Sa vle dire ke Rutshelle mon amour, si wap gad ti tèt YouTube sa, ou mèt konnen gon moun ki anvi marye avèw. Menm si m konnen ou gen dwa pa renmen fi, ou pa lesbienne, oubyen ou pa gay, men bebe, si tu veux la bague, Je te la donner. Je plaisante, chérie. Ok, m t ap marye avèk Rutshelle. M t ap marye avèk Rutshelle Guillaume, ok? Ok, Rutshelle Guillaume. Next moun mwen gen se Kira André. Timoun, eskize m koz li fè cho. Kira André, pou tout moun ki pa konn, Kira André se yon YouTubeuse, ok? Ki ap fè anpil bèl travay sou YouTube lan, sou rezo sosyo, e Kira André se yon egzanp li ye pou tout jèn nan kominote an. Poukisa m di sa? Paske se yon jèn ki grandi avèk yon jèn fi, li ba li edikasyon, e lè w ap gade Naïma, edikasyon Kira vrèman, vrèman, vrèman wo. Kira vrèman fè edikasyon pitit li, epi l fyè, li kenbe tèt li nan kominote an. Li kenbe tèt li nan kominote an, epi manzè se yon moun ki vrèman renmen biznis, ok? Ki renmen biznis, m renmen moun ki renmen biznis, ki konbatant, ki fòt, ki tout bagay nèt. Tankou li gen tout kalite lakay li, kòm yon fi ou ka marye. So m t ap marye avèk Kira André. E m renmen koulè l, tout sa l mete fè l byen, li sexy, li natirèl. M t ap marye avèk Kira André. Men malerezman, Kira André pri. So, it's ok. Men m t ap marye ak Kira André. Ok? M t ap marye ak Kira André. Next moun, moun yo ban mwen se Kassoumi. Si nou pa konn Kassoumi, m pa vrèman konn tande mizik Kassoumi, men mwen konn Kassoumi, e mwen pa vrèman yon fanatik, ou di mwens yon fan, men mwen konnen Kassoumi, e li pa yon lèd tifi, se yon bèl dam, se yon bèl demwazèl, dizon. Men mwen t ap pas Kassoumi. Kassoumi se pa vrèman mon style, se pa vrèman, je sais pas. Il manque quelque chose, epi kote pèsonalite, je la connais pas vraiment, du coup, pas Kassoumi, m t ap pas Kassoumi. Ok. Vanessa Désiré. Mwen genyen Vanessa Désiré. Vanessa Désiré, m ap sipòte w depi lè Digicel Stars. Se yon moun ke mwen renmen anpil, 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 anpil. Se yon moun ki konbatan tou, ki fòt, ki konn sa l vle. Malgre sa yo di sou li, videyo soti, videyo sesi, videyo lò, bèl manzè fè nou wè ke l pase nan figi nou la, ke li vrèman fòt. Mwen t ap smash Vanessa Désiré, men m pa t ap marye avè l. Mwen t ap smash li paske mwen renmen pèsonalite l, mwen renmen kouraj li, mwen renmen kòman ke malgre sa yo di sou li, li soti, li fè videyo l, li travay videyo l nan figi ti bouch pèp lan k ap pale anpil. So Vanessa Désiré, love pou ou mon amour. Mwen t ap smash ou bebe, ok? Mwen genyen se Kanis. Kanis. Nou konn Kanis? Manzè konn rape anpil. Mwen renmen stil li, mwen renmen cheve l, mwen renmen lè l abiye, mwen renmen tout fason l. Mwen t ap smash Kanis paske ankò yn fwa se yon moun ki trè trè edike epi pèsonalite l rive sou mwen, mwen renmen moun ki edike anpil. Pèsonalite l rive sou mwen, mwen renmen stil li, mwen renmen abiman l, du coup yes mwen t ap smash Kanis. Men m pa t ap marye avè l. Ok. Lòt moun mwen genyen nan lis lan se Annie Alerte. Annie Alerte. Annie Alerte, mwen renmen l, ankò yn fwa, mwen renmen prèske tout atis yo. Paske m se yon moun ki renmen sipòte kominote ayisyèn nan. Fòk nou sipòte medam yo, paske yo travay di anpil. Yo travay di pou yo rive kote yo ye an. Yo fè yon pakèt bagay, yo travay di. Du coup, mwen t ap smash Annie Alerte, men mwen pa t ap marye avèk Annie Arlette. Mwen t ap smash li paske mwen renmen pèsonalite l, mwen renmen stil li. Mwen t ap smash. Gon moun ki di m Tamara Soufren. Tamara Soufren, m ap met foto an la, m pa vrèman konnen pou moun ki gen dwa pa konnen l. Mwen pa vrèman, m konnen se yon moun yo di m ki gen bèl vwa. Mwen pa vrèman, mwen tande mizik li apèn 2 ou 3 fwa. Mwen pa vrèman tande l. Du coup, m pa konn pèsonalite l, m pa konn anyen de li. Pas. Men sa pa vle di ke m gon bagay avè l, mwen sipòte, jan m di nou mwen sipòte kominote ayisyèn nan, mwen sipòte tout moun, men m pa konn Tamara Soufran. Pas. Next moun mwen genyen, Beyoncé, non. M pa pale de atis entènasyonal, m ap pale de atis ayisyèn nan kominote nou an. Dikou Beyoncé non. Cardi B non. M tande Angel San Filtè, m pa konn ki moun. Florence, ok Florence. Eske m t ap marye a Florence? Eske m t ap smash? Eske m t ap pass? Florence, jan m di nou an ankò, se yon moun ki gen yon bèl pèsonalite, ki biznisman, e vrèman, medam sa yo moun fyè de yo nan kominote an. Mwen t ap smash Florence, menm si m se fanatik Blondedy, sa pa vle di, ok, ban m di nou yon ti bagay. Sa pa vle di ke lefè ke w fanatik yon moun, ou renmen yon lòt moun epi pou rayi yon lòt moun. Non, sa pa vle di sa. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun. Menm si moun nan pa byen avèk moun sa, gen moun ki panse, menm si m konn ap fè diskisyon tout tan avèk zanmi m nan, kòmsi li fanatik Florence, m fanatik Blondedy, nou toujou ap mete 4 sou tab, men sa pa vle di ke m gen okenn pwoblèm avèk ni Florence, ni Blondedy. Dikou, m t ap smash Florence menm jan m smash Blondedy, men m pa t ap marye avèk yonn nan yo. Kila Fenty, si nou pa konn Kila se yon youtubeuse ki sou YouTube, mwen te site non l lè m t ap kòmanse videyo a, mwen envite nou al gade videyo l yo, al pataje videyo l yo, li sot fè yon bèl giveaway la, ok so, èske m t ap smash? Èske m t ap, mwen renmen Kila paske Kila se yon moun ki m renmen pèsonalite l, nou zanmi, m pa ka di nou bon zanmi men nou vrèman zanmi, nou pale souvan, nou kominike souvan. Mwen t ap smash, mwen t ap smash Kila, men m pa t ap marye avè l, m t ap jis smash li petèt pou yon nwi, pou lanwi, petèt pou yon jounen, petèt pou 2 jou, you never know. Ok? Kila. Menm si w te fè videyo la w te pas mwen, se pa grav. Nou tout pa ka gen menm ideyoloji, petèt ke w te pas mwen pou yon bagay ou pa renmen lakay mwen, ou te pas mwen pou pèsonalite w, ban mwen, mwen smash ou paske pèsonalite w rive sou mwen, ou janti, ou zanmi avèk tout moun, epi w sipòte m sou YouTube mwen an menm jan ke mwen menm mwen sipòte ou, dikou, mwen smash ou. Ok? Bon antouka mwen menm nan video sa m pa konn a konbyen moun m tap marye antouka medam m tap marye a nou tout banm tèt mwen. Men sou Eliante Martelly. Nou konnen mwen menm m fè video avèk mayo li, mwen achte mayo li, mwen achte lòt bagay sou sit li an e mwen sipòte li anpil jan mwen menm map sipòte tout lòt youtubeuse ki fenk ap vini nan kominote a. Eliante se moun mwen pale avèl ki banm konsèy. Kòmsi lè w fè yon videyo, e ki kisa pou ranje ladan l, men kijan, men kijan, men kijan. M pa ka di se yon best friend men se yon zanmi, ok. So, mwen t ap marye avèk Eliante paske mwen renmen pèsonalite l, mwen renmen kouraj li, mwen renmen l, e paske m se fanatik li, epi paske mwen renmen moun li ye an, epi paske l se modèl mwen. Pou moun ki pa konnen. Eliante Martelly se modèl mwen. So of course. Men kòm nou deja konnen li gen yon moun nan vil ki se Keyla, nou deja konnen li pap posib. So let's go. Dènyè moun mwen genyen se Yayourey ok. Si mezanmi timoun si nou poko al sou YouTube Yayourey ale al sipòte. Se youn sipòte lòt ok. Si m pataje Video pou moun al renmen sou Instagram ou ka fèl pou mwen tou ok mwen a Yayourey nou start yon amitye sa pa fè trè lontan nou konnen sou rezo sosyo nou zanmi nou pale son moun m vrèman renmen pèsonalitel m vrèman renmen moun li ye an m vrèman renmen travay lap fè an e son moun ki fè pati de menm kominote ansanm avèk mwen mwen tap smash Yayourey ok mwen tap smash Yayourey mwen tap smash li. M tap smash li. Ok. Paske mwen renmen pèsonalite l, mwen renmen moun li ye a, mwen renmen tanperaman l epi son zanmi pou mwen, mwen renmen pès, sitou pou pèsonalite l nou alèz, mwen tap smash Yayourey. Mèsi dèske ou pran le tan pou abone, pou kòmante, pou like, pou share videyo yo. Mwen swete nou pral enjoy ti videyo an. Se la map mete fen, nap wè nan yon next video. Bye!